premye minis la li menm li fè a, desizyon sa a, li nòmal, se yon trè bòn desizyon pou ou menm? Desizyon an kòrèk, menm si premye minis lan li enplike nan touye prezidan, li gen kesyon pou l reponn. Premye minis lan gen pou l mache. Desizyon an se yon desizyon ke l kòrèk ke l ye. Alò, men gen de moun ki estime pafwa sa konn retade aktivite ofisyèl yo, kòmsi li konn pran ti tan pou lèt la rive nan primati pou l al jwenn premye minis lan. Bon, lè sa a, fò gon estrikti anndan Leta a, paske anndan Leta ameriken an, gon estrikti ki pèmèt akselere bagay sa yo. Donk, anndan Leta pa nou an, fò jounen jodi a, okenn anplwaye Leta ayisyen pa ka antre nan anbasad san otorizasyon. Okenn anplwaye Leta ameriken, Leta ayisyen pa ka antre nan yon anbasad san otorizasyon espesyal ni al pale avèk de seksyon politik anbasad, menm jan tou, yon wo pèsonèl de Leta k ap vwayaje, fò yo konnen ki kote w prale, paske s on menas de sekirite nasyonal ke l ye pou nou. Alò, kisa w vle di lè w di. Se kilti sa a ki disparèt anndan Leta depi 86 ke nou dwe restore. Alò, lè w di okenn responsab Leta pa dwe, pa ka rantre ak fasilite nan yon anbasad, kisa w vle di? Si nèg la te gen yon viza avan menm li vin nan pouvwa a, si moman rive pou l renouvle viza l oubyen si gen yon rezidans, kisa w vle di menm? Fò Leta okouran. Se yon anplwaye Leta ke w ye, vous êtes une menace de sécurité nationale si yo pa konn sa w ap fè. Ou pral vann enfòmasyon ki ka konpwomèt Leta. Menm jan tou, okenn direktè jeneral, okenn minis pa ka rankontre dè anbasadè si ministè dè zafè etranjè okouran, si primati e laprezidans pa bay otorizasyon. Blan pa ka antre nan enstitisyon Leta yo konsa. Nou menm kay blan, nou pa ka antre nan enstitisyon Leta konsa menm. Men, m pa konnen. Se sa yo rele la culture démocratique. Men, pa bò isit, nou wè chak jou, genyen dè anbasadè ki al rann vizit de koutwazi avèk dè direktè jeneral anndan peyi a, e se toujou yon satisfaksyon li ye pou moun yo. Li pa ka fèt san ministè dè zafè etranjè pa otorize l, e ministè afè etranjè, lè l resevwa rekèt lan, fò l enfòme primati avèk laprezidans pou yo konnen si l dakò, si l pa dakò. Sa se yon konpreyansyon ke w genyen oubyen se sa k fèt? Se konsa l dwe ye, sa m ap di w lan, l pa konsa depi 35 an. Depi anako-popilis yo pran kontwòl Leta a an 90, bagay yo kraze man. Pa gen fòm, pa gen manyè, pa gen souverènte nasyonal. E pou sa n ap pran kou wi man. Donk sa vle di desizyon Ariel Henry. Nenpòt blan gen dwa mande a rankontre a nenpòt ki moun nan Leta. Se wòl li antanke blan, antanke anbasadè, antanke konsil, chaje dafè. Men pou l fè li, li gon fason fòmèl. Fò w ekri le ministère des affaires étrangères. Ministè dè zafè etranjè ap enfòme laprezidans oubyen laprimati pou di ke men tèl blan bezwen rankontre tèl moun nan Leta. Y ap ba w otorizasyon pou rankontre l. Leta ap deside ki moun ki dwe avèk ou lè w ap pale avèk blan anbasad la. Alò ban m mande w sa, men se toujou gen de pòs anndan peyi a kòmsi malgre prezidan fè arete prezidansyèl la, li nome moun yo, men toutotan blan poko vin wè yo anpil moun kòmsi ou wè yo poko, moun yo santi yo poko chèf. M ap gade ladwàn la pa egzanp, se chak jou atik ap ekri sou li, depi anbasadè al wè li, kòmsi anbasadè a deplase la, l al wè li, gon bagay ki soti, se toujou yon fyète. Ban m yon bagay, men sa kilti a dwe ye anndan Leta, lè w ap pale de souverènte nasyonal e Leta ki fonksyonèl. Depi gen yon fonksyonè Leta k al rankontre yon blan san otorizasyon afè etranjè, laprezidans e laprimati, ou revoke otomatikman. Tout moun ap pran men yo menn. Men pou n fè sa, fò n gon, kòmsi fò prezidan an ak premye minis la gen nen nan figi l tou. Kijan fè peyi a gen moun ki gen nen nan figi yo toujou wi menn. Lè n di nen nan figi a pa nan sans paske w moun ou posede tout sans yo non. A di fò w gen karaktè, fò w gen kouraj. Non, sa vle di Ayisyen, Ayisyèn ki ka gade blan avèk oligak nan je. Gen moun konsa toujou nan peyi a. Ok. Antouka. E lè blan an vin wè w pran fòm nan, l ap respekte w tou wi, li konnen e konsa bagay yo dwe fèt. 17 mwa apre asasina Jovenel Moïse, jiska prezan, nou kapab di se yon dosye k ap mache a pa de tòti. E premye jij ki sou dosye a, li tande deja anpil moun, men petèt sa k te plis devwale yo, se konfwontasyon ki te fèt avèk Jean Laguel Civil, Dimitri Herard, Léon Charles, e jodi a, nou wè avoka pati sivil la, n ap pale de Martine Moïse avèk tout pitit li yo, yo rekize jij Jean Risler Voltaire. Bon, jij lan pa t dwe aksepte dosye a. Depi lè Bernard Sainvil, dayè Bernard Sainvil pa t dwe mete jij lan sou dosye a. Depi yo fin nonmen l, m te fè yon entèvyou avèk ou, m te eksplike w poukisa. Gen konfli denterè. Moun ki mete jij la nan sistèm jidisyè a, s on minis jistis Inite ke l ye. Gen nèg Inite k patisipe nan touye prezidan an. Otomatikman gen konfli denterè. Alò, sanble ann eseye rete prezime asasen jiskaprezan. Kòmsi lè w afimatif konsa, li deranje oditè m yo mwen menm. Ok. Oditè a mèt adapte a sa m ap di a. Donk, bagay prensipal la, se ke gen konfli denterè, jij lan pa t dwe janm sou dosye a. Donk, nou sot pèdi yon pakèt tan la a paske jij lan pa t dwe sou dosye a. Bernard Sainvil konn sa. E jij la fè yon erè ki trayi tèt li. Gen 5 enfòmasyon ke jij la al bay yon jounalis ke l pibliye sou Twitter. Jij lan di konsa ke li entewoje, li bay jounalis lan enfòmasyon. Li entewoje separeman Léon Charles. Li entewoje separeman Dimitri Herard. Epi li wè ke gen diferans ant sa nèg yo a di, li pral oblije fè konfwontasyon. Apre sa, jij lan bay yon lòt enfò, yon katriyèm enfòmasyon, men kiyès li pral entèvyouve nan fen mwa janvye a, nan debi mwa janvye a, men kiyès li pral entèvyouve nan debi mwa, nan fen mwa desanm nan. Lè jij lan fè sa, l al bay enfòmasyon piblik sou ankèt lan, kòd denstriksyon kriminèl la di nan 8 atik ladan l, l'instruction est secrète. Donk lè jij la kòmanse ap bay enfòmasyon sou nèg yo k ap bay manti, l ap oryante politikman ankèt lan. Ou gentan wè, etandone ke l vyole aspè jiridik lan ke l konnen, li bay enfòmasyon sa yo ki vin piblik, donk l ap fè yon manipulation publique de l'information qui doit être secrète. Donk otomatikman, lè w se yon moun ki reflechi, ou poze tèt ou kesyon, poukisa l ap fè sa? Otomatikman ou wè objektif politik lan. Objektif politik lan se nèg Inite ki mete l yo. Misye pral pran de twa moun ke l sakrifye, epi tout gwo kriminèl ki touye prezidan an, li inosante yo nan òdonans definitif ke l ap fè a. Se pou sa, e pozisyon ke avoka premyè dam nan pran e fanmiy Moïse lan, l kòrèk, mande jij lan depòte. Bernard Sainvil pa gen lòt opsyon si l pa nan konfyolo pou l retire jij lan sou dosye a. Men lè sa, èske se pa tan k ap pase Jovenel Moïse p ap jwenn jistis? Men lè sa tou, èske nou pa ap krent pou de moun pa di, bon, la n ap fè kapital politik nou avèk asasina Jovenel Moïse, nou ka rive nan eleksyon pou nou di, bon, nou pral vanje Jovenel Moïse, nou pral chèche jistis pou Jovenel Moïse? Sa n ap di la yo, se pa de bagay teyorik, se de fè, se reyalite ke yo ye. Kisa w obsève an 17 mwa? Ann gade blokaj enstitisyonèl yo an 17 mwa. Ariel nonmen ilegalman nan CSPJ 6 manm. Li pa gen otorite konstitisyonèl pou fè sa. Li nonmen on jij nan kou de kasasyon, jij Jean Joseph Lebrun. Mwen m pa ka konprann kòman on majistra fè aksepte sa. Alò, ban, Stanley Lucas, Stanley Lucas. L'article 175 de la Constitution est très clair. Pour être, pèmèt mwen fin sa, pour être nommé à la Cour de cassation, c'est un Sénat constitutionnellement élu et un président constitutionnellement élu seulement ki ka mete moun nan Cour de cassation. Un Premier ministre de transition n'a pas l'autorité constitutionnelle pour nommer quelqu'un à la Cour de cassation. M pa konnen si se mwen. Kòman jij Jean Joseph Lebrun fè aksepte sa? M pa konn si se mwen menm ki sòt. Epi se pou sa jan Guerrier te korije kaye l la, l te byen korije kaye l. M pa konn si se mwen menm ki sòt sou pwen sa, Stanley Lucas. M pa kwè Ariel Henry ka nome. Alò, anpil moun fè sa, menm des hommes de loi, petèt nan fonksyon de enterè pa yo, yo fè l. Yo toujou vle dekante CSPJ kòm yon pouvwa jidisyè avèk la Cour de cassation. Alò, ban m fè ti rapèl la pou ou menm. La Cour de cassation se la plus haute instance judiciaire anndan peyi a, men CSPJ se lògàn disiplinè, lògàn administratif et disciplinaire du système judiciaire. Sa vle di, Ya, mwen m konnen, m konn lwa, m konn tout bagay. Ou di li nome 6 jij nan CSPJ, m pa kwè se sa ou te di. Non, m pa di l nonmen 6 jij. M pa di sa. M di l nonmen 6 manm ilegalman, 6 manm, m pa di jij. Misye mete ilegalman 6 manm nan CSPJ. M p ap fè erè teknik sa a, monchè. Misye nonmen ilegalman jij nan kou de kasasyon an. Mwen m mande kòman yon nèg ki te jij nan kou dapèl pa konnen atik 175 konstitisyon an. Men se yon nèg lasosyete prezante kòm nèg ki entèg, ki pa janm nan meli-melo. Si chak bagay mwen di m poko menm derape w ap di yon lòt bagay, nou p ap gentan, m p ap gentan di de mo non. Tande, ban m di w bagay. Pafwa ou toujou vle bat mwen, men m p ap kite w bat mwen lè m ap pale avè w. Non, m pa nan bat avè w, nan ki bat mwen, mwen? Depi m ta nan bat avè w, ap pèdi monchè. M se yon chanpyon nasyonal de karate 2 fwa, m ranpòte meday dò o Jeux Olympiques ka La w ap fèb la, ou konn kòmanse rantre nan laj. Nan batay avèk ou, w ap pèdi. La ou kòmanse rantre nan laj, ou pa vin nan peyi a, mwen m mande la, e nòmal k ap fèt la. Ann avanse frè m. Ok, m konprann sa w di a. Donk, sa vle di ke misye mete ilegalman 6 manm nan CSPJ. Li nonmen ilegalman on jij nan kou de kasasyon, on nèg ki pa t dwe aksepte sa. Nan jij yo, misye fè 52 nominasyon ilegal. Jij denstriksyon ke yo mete a nan inite. Donk, o nivo ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan, o nivo enstitisyonèl, c'est le blocage total. Sa vle di ke lajistis peyi Dayiti nan labou jodi a, pandan m ap pale avèk ou la a. Se te yon opòtinite istorik, wi, pou lajistis enpoze l antanke pouvwa, wi. Paske sa k an je pou nou la a, tankou Guerrier Henry te di l nan emisyon an, la justice élève une nation. Jodi a, se de sòlda etranje ki pase Sendomeng, ki sèvi a yon akò de sekirite ke nou siyen avèk Lèzetazini pou enfiltre lapolis, ki vin touye prezidan lakay nou. Se yon ak de gè kont la Repiblik Dayiti, se yon ak ki vyole souverènte nasyonal li, li vyole la chart demokratik rejyonal. Lajistis te gen yon opòtinite istorik pou ke wòb ki sou jij lan vin yon wòb an nò, yon wòb santi bon. Men pandan m ap pale avèk ou la, lajistis nan labou pou l aksepte sa k ap fèt la a. Sa pa fè onè a la Repiblik Dayiti. Jounen jodi a, si nou pa ka jwenn asasen ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, kèlkeswa moun ke pèp la chwazi nan eleksyon, li p ap ka dirije Leta. Sa se pou o nivo entèn. O nivo ekstèn, kote rapò FBI la? O nivo ekstèn, kote rapò FBI la? Jounen jodi a, m wè Miami Herald fè yon divèsyon. Gon vye atik ke yo ekri ki chita sou manti. Lè w se yon nèg ki fè dosye w, ou konnen ke nèg yo di ke nan manti ke yo bay sou Miami Herald la, o kay prezidan an ta ka gen 45 milyon dola ameriken. Alò, 40, yo di 45 a 53 milyon. 45 a 53 milyon dola ameriken. Oditè, tande byen, lè nèg y ap fè manti yo, fò nèg yo pran plis refleksyon. Paske manti sa a, m pral di kiyès ki fabrike l, ki kote l te fabrike. Oditè, 45 a 53 milyon dola ameriken. Ou bezwen yon kontenè 40 pye wi pou mete l. Ou kontwole kòb sa deja? Kay Jovenel la pa gen kote. Ban m repete l pou ou ankò. Ou bezwen yon kontenè 40 pye pou mete 45 milyon dola ameriken. Sa vle di kay Jovenel la pa ka pran 45 milyon dola ameriken. Lè nèg y ap fè manti, fò nèg yo al pi lwen. Gen Ayisyen k al lekòl. Koulye a, ki kote manti sa a sòti? Manti sa a sòti aprè le 9 jiyè. Ki sa k pase le 9 jiyè? Komisè gouvènman an fè manda pou 3 oligak pou enplikasyon yo nan asasina prezidan an, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe. Lè nèg yo wè ke lajistis pral mare yo tout bon, sou radyo Boulos lan, yo voye yon militan de dwa zimen al di, e non, se pa 40 mil dola yo te jwenn kay Jovenel, se 1 milyon. Epi gon jounalis aprè sou Vision 2000 ki vin di 45 milyon an. Se Boulos ki envante manti sa avèk Dimitri Vorbe. Aprè ke yo voye manda pou yo. Menm nèg sa yo al fè briefing pou jounalis etranje al repete manti sa. Sa fè pati, oditè, de sa yo rele nan operasyon klandesten gen 5 konpozant. Premye konpozant operasyon klandesten ki touye prezidan an, se sa yo rele pèsonèl avèk kòb pou fè operasyon an. Dezyèm konpozant lan se enfiltrasyon. Twazyèm konpozant lan se eksfiltrasyon. Katriyèm konpozant lan se sa yo rele pwopagann pòs-operasyonèl. Sa vle di asasinen karaktè prezidan an nan radyo pandan dè mwa pou lè yo touye l pèp la al bat bravo. Pwopagann pòs-operasyonèl la echwe paske se pèp la k mare sòlda kolonbyen yo le 7 jiyè. E se pèp la k t ap mande kote Boulos nan videyo yo le 7 jiyè avèk Dimitri Vorbe. Senkyèm konpozant lan se pwopagann pòs-operasyonèl. Se sa y ap fè nan jounal ke yo bay manti la a sou prezidan an. E se manti ki te sòti nan Vizyon 2000 lan ke Boulos te bay la ke y ap repete. Pwopagann pòs-operasyonèl la, se ke Jovenel tèlman kwoke nan gòj yo, paske dosye a te dwe antere 2 mwa aprè, yo pa ka antere l. Paske, non sèlman yo pa t dwe kenbe sòlda kolonbyen yo, yo te dwe fè Wendelle Coq antre nan palè nasyonal epi Ariel Henry l premye minis. Li echwe. Paske pèp la mare sòlda kolonbyen yo. Li echwe paske dcpj fè yon rapò ki genyen 900 paj. E pa 121 jan yo di l la. E 900 paj ke l ye. E apati de rapò DCPJ a, gon pakèt lòt enfòmasyon ki vin pèmèt ou wè ki blan ki patisipe nan touye prezidan an. Li pèmèt ou wè ki oligak Petyonvil ki enplike nan touye prezidan an, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, se menm nèg sa yo ki pandan peyi lòk t ap mete gang atake lapolis ki boule 15 komisarya, se menm nèg sa yo, oligak sa yo ki mete gang k atake ministè lajistis, ministè dè finans, ona, FAES, primati. Jounen jodi a, nèg yo panse ke lè yo pran de twa ti nèg yo mete nan sanksyon sèlman, ke y ap bouche je nou sou asasina prezidan an. Se pou sa, jounen jodi a, rezolisyon 2645 e rezolisyon 2653 vin pase akoz de asasina prezidan Jovenel Moïse. Kesyon ke w dwe poze tèt ou, poukisa 15 oligak ki enplike nan touye prezidan an, ki te nan gang yo e ki jiskaprezan se mèt gang yo, poukisa non yo poko janm ka parèt nan sanksyon k ap bay yo? E pou sa nou menm nou menm n ap jwe jwèt Tousen Louvèti a. Lè Tousen Louvèti te gen pwoblèm avèk Sonthonax, ki se blan an, li te gen pwoblèm avèk Rigaud, ki se oligak la alepòk. Tousen Louvèti te konn kijan pou l sèvi avèk komisyon sivil e lasanble e de Senmak pou li korije kaye nèg sa yo. Jounen jodi a, ameriken an se alye nou ke l ye. Men gen 3 kalite de blan Ozetazini pou nou konnen. Gen youn ladan yo, blan ki vle jwe avèk nou, kowopere avèk nou, ki vle jwe ganyan ganyan avèk nou. Blan sa a, se li k bon blan an pou nou gade kijan pou n fonksyone avèk li. Men 2 lòt kalite blan Ozetazini, fò n fè atansyon avèk yo. Blan ki fè pati de elit globalis kowonpi, ki vle sèvi a sanksyon yo pou vin fè presyon e obteni dosilite politisyen ayisyen pou yo ka vin vòlè iridyòm, gaz natirèl, lò, kuiv ke nou genyen nan peyi Dayiti. Yo menm blan elit globalis kowonpi yo, y ap sèvi avèk yon seri doligak. Dezyèm kalite blan ki se yon pwoblèm pou nou se blan rasis yo. Yo pa vle wè nèg nwè nan peyi Dayiti paske alorijin se nou k kraze sistèm esklavajis lan. Pi gwo alye ke yo genyen se Luis Abinader nan Sendomeng pou yo gade kijan yo mete pye sou kou nou. E n ap remake ke lè w gade kominike ke anbasad amerikèn sòti nan Sendomeng pou di jan nèg yo ap fè yon kanpay rasis yo, minorite rasis lan, ke Abinader ap travay avèk li pou fè kanpay kont Ayisyen, yo mare Ameriken nwa, menm Dominiken nwa yo vin lage sou fwontyè a. Se yon kanpay kont moun nwa, kont moun nwa k ap fèt, menm jan te gen yon kanpay ke Nazi ap fèt kont Jwif ann Ewòp. Se sa minoritè a ap fè. Nou pral fini san li, Donk, ou menm pa rapò a 3 kalite blan sa yo, anndan sanksyon, ou pral gade sanksyon an pa rapò a asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Se pou sa nou menm nou di nan afè sanksyon an, fò gon baz jiridik anndan tribinal ki pwouve sa yo di, fò yo kominike bay otorite ayisyen yo eleman ki montre ke sa yo di sou moun yo. Dezyèmman, kèlkeswa byen ou kòb ke yo sezi an, yo pa pral fè sa yo te fè nou, lè yo fin pran kòb Divalye a, y al fè yon ONG Swis kado l. Kèlkeswa kòb oubyen byen ke yo sezi, se nan trezò piblik, se pou byen pèp ayisyen an ke l ye pou yo remèt li. An nou fini, an nou fini Stanley Lucas, an nou fini, ban m mande w sa trè rapidman. Men, menm jounal sa a ou t ap pale sou li a, ou m kite w pale, li di lajan yo jwenn nan se de trafikan dwòg ke yo te peye prezidan an pou te fasilite dwòg rantre anndan peyi a. Men trè rapidman, nou wè tou gen de ajan oubyen anketè Etazini ki di nan asasina Jovenel Moïse la jiska prezan, yo poko retrase tras dwòg nan asasina a. Se sa m ap di w, pwopagann pòs operasyonèl lan, se 3 nèg ki dèyè l. Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe. Se yo menm k ap fè pwopagann operasyonèl sa a pou fè divèsyon nan dosye asasina prezidan Jovenel lan. Se yo menm tou k ap fè yon seri de manipilasyon politik pa rapò a sanksyon yo. Donk jounen jodi a nou menm, antanke peyi, e Lèzetazini se alye nou, se nou menm ki dwe konnen a blan ki vle kreye yon sitiyasyon ganyan ganyan yo kijan pou n jwe avèk yo. Paske nou wè gon seri de ansyen anbasadè k ap ekri nan jounal ameriken pou vin fè koudeta, entèvansyon militè, pou yo fè koudeta an favè Montana. Ayisyen p ap aksepte bagay sa a. Tout nèg konn sa. Tout nèg konn sa. Donk mwen menm pou m fini, nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, li klè ke jan lajistis ye koulye a, avèk tout blokaj enstitisyonèl yo, l ap trè difisil pou fè dosye a avanse. M pa nan bay moun manti. E se pou sa, nan similasyon ke m fè, paske antanke espesyalis an devlopman politik, gen de egzèsis pou fè pou wè sa k pral rive nan 3 mwa, nan 6 mwa. M ap pale a lidè politik yo aswè a. Nèg ki pa nan gang yo. Lidè politik ki gen konsyans patriyotik yo. Sa m wè pou peyi sa a, an ane 2013 ka pral, 2023 a ka pral antre a, kote k pral gon konba jiridik, on konba politik, on konba ekonomik. Konba politik lan se pou le rétablissement de la sécurité, l'organisation du référendum et des élections pour le retour à l'ordre constitutionnel. Le combat juridique, se kòman pou netwaye sistèm jidisyè a, mete bon jij pou fè ankèt sou asasina prezidan an. Le combat économique, kòman pou n kraze monopòl ekonomik ki nan men oligak yo, nan sektè bankè, nan sektè komèsyal, tout kote ke yo ye yo. E an menm tan, kontwòl ekonomik ke oligak la gen sou Leta a, paske nan 17 mwa la, nèg yo kraze 3, 2 bidjè, bidjè rektifikatif 197 milyon, 197 milya, e bidjè 210 milya, ki ba w 407 milya de goud, pa gon pwojè ki fèt nan peyi a. Donk ou menm lidè politik, kisa m ap di w aswè a? Avni peyi a e nan men w ke l ye. Men gon bagay ke w pou fè. Atik 149 konstitisyon an di, lè w fin touye yon prezidan, ou pa ka mete yon nouvo prezidan toutotan ke pèp la poko vote. An atandan ke pèp la vote, se yon premye minis a 18 minis ki dwe dirije pouvwa egzekitif lan. Pou nou retounen peyi a lòd konstitisyonèl, retabli lasekirite, mesye, medam, fè yon konsansis otou de nouvo premye minis e 18 minis ki gon kredibilite nan sosyete a, ki ka retabli lasekirite avèk sipò a lapolis e lame ke blan yo bay, nou pa bezwen entèvansyon militè. Gen blan kanadyen yo k ap vin debake la a nan peyi a. Anvan blan an debake, mesye, fè yon reyinyon antre nou. Fè konsansis sou yon nouvo premye minis avèk 18 minis. Kisa n pa ka fè la a? M te konn fè reyinyon tout lajounen avèk nou. Donk, jounen jodi a, minimòm sa a, nou ka fè l pou peyi a. Paske jan Ayisyen ap soufri nan katye popilè yo, anba gang yo, mezanmi, m pa gen mo pou m dekri sa pèp la ap viv nan katye popilè yo. Mèsi anpil. Gang yo fè kadejak sou moun. Gang yo ap tiye moun jan yo vle. Tout sa moun yo genyen nan katye popilè a, gang nan fin pran yo. Èske se nan yon peyi konsa nou vle viv mezanmi? Moun lakay yo, yo prizonye lakay yo pa ka sot nan lari pou gang non. Pandan sa ap rive andedan peyi a, nou gen yon gouvènman Sendomeng kote yon minorite, paske nou pa gen pwoblèm a pèp dominiken an, pèp dominiken an vle byen viv avèk nou. Se yon minorite iltranasyonalis rasis ki pa vle wè moun nwa k ap fè nou bagay. Si nou pa gen yon gouvènman serye, ou pa wè Ariel li pa ka mennen dosye a devan le Conseil permanent de l'Organisation des États Américains, li pa mennen dosye a devan la CARICOM. Donk jounen jodi a nan 17èm mwa asasina Jovenel a koke nan gòj yo, li koke nan gòj blan, li koke nan gòj oligak yo, menm lè nèg y ap mete sanksyon pou nou pa wè klè nan dosye asasina a, nou wè klè, nou pou sanksyon e nou di sanksyon an gen 16 kategori ladan l, oligak yo gen 15 a 20, yo poko manyen okenn oligak serye la Mèsi anpil Stanley Lucas, mèsi anpil, se te yon plezi pou nou te pale, mèsi anpil. Alo? Wi. Nou di w mèsi anpil, Stanley. Mèsi anpil. Bon, se mwen ki pou remèsye w e m te gen de twa mo m ta pral di la, men pou jan, pou jan, kòman m ta di w sa ankò. N ap pale ankò, Stanley Lucas. Pa gen pwoblèm. Men mwen panse ke oditè ki t ap tande a aprann yon bagay la. E donk, 2023 pral yon ane nouvo. Donk, mesye politik yo, chwazi yon premye minis avèk 18 minis. Depi nou fin chwazi premye minis la avèk 18 minis lan, nou ka jwe match la nòmalman pou peyi a retounen a lòd. Bagay la pa ka kontinye konsa, mesye. Mèsi anpil. Pou se blan k ap deside pou nou. Li pa ka konsa mesye. Se nou k politisyen peyi a. E nou k pou deside. Kisa n pa ka fè la a? Jwenn yon nouvo premye minis. Bati konsansis lan. Di kiyès k ap pral premye minis la avèk 18 minis yo. Kisa n pa ka fè la a? Mèsi anpil. Se te yon plezi pou n te pale. Mèsi anpil. Bondye beni w. Kenbe la menm. Vwala. Stanley Lucas, nou t ap pale avèk ou aswè a nan okazyon 17 mwa depi asasina Jovenel Moïse. Kòman nou ye? Mwen salye Ismaël, mwen salye Juno, mwen salye Guerrier ansanm a tout oditè yo. Nou la n ap goumen. Nou te gon kowona, nou frape l atè, men an menm tan tou nou oblije fè atansyon paske bon, sanble oligak yo ta renmen fè fizye m. Donk nou pran prekosyon pou sa. Kote w ye a pa byen fasil pou yo fizye w. Anyway. Ok, dakò. Avan menm nou antre nan sa, Stanley Lucas, alò, ou toujou di tèt ou, ou fè anpil fòmasyon pou de moun politik anndan peyi a, e sètènman m kwè w te fè pati de administrasyon piblik la. Kisa w di tèt ou lè w wè premye minis la mande tout minis, tout direktè jeneral oubyen gran komi leta pou yo deplase, fò yo enfòme l? Sa w di tèt ou? O nivo de la sekirite nasyonal, e gon lese grennen anndan Leta depi apeprè 30 an. Lè w se yon wo fonksyonè de Leta, gen de otorizasyon pou w mande. Pa egzanp, yon direktè jeneral lapolis oubyen yon kòmandan chèf lame, li pa ka direktè jeneral lapolis lan, li pa ka vwayaje si l pa gen 2 otorite sivil ministè de la jistis ki akonpanye l e si l pa gen otorizasyon minis de la jistis e CSPN nan. Menm jan tou, kòmandan chèf lame pa ka vwayaje al rankontre blan si l pa akonpanye de 2 otorite sivil di ministè de la defans e si l pa gen otorizasyon. La a nan Washington kote m ye a, si yon anplwaye gouvènman ameriken an antre nan nenpòt ki anbasad san l pa gen otorizasyon oubyen san l pa anplwaye akonpanye de 2 moun ke leta ameriken dezinye pou akonpanye l nan reyinyon an, non sèlman y ap revoke l, yo pral ankete sou li avèk posibilite ke se yon trèt k ap bay enfòmasyon a de gouvèneman etranje. Donk nou menm nan peyi a, akoz de mesye anakopopilis yo, depi 13 an gon lese grennen anndan leta. La politique de sécurité nationale de la République d'Haïti n'existe pas. Li tèlman pa egziste ke nenpòt ki blan antre nan nenpòt ki enstitisyon leta san otorizasyon otorite leta. Pa gen okenn anplwaye leta, chèf de sèvis leta, direktè, direktè jeneral, minis anndan leta ki dwe rankontre yon blan san l pa gen otorizasyon espesyal. Se konsa blan an fè l lakay li. E bagay la tèlman grav nan ka asasina prezidan Jovenel Moïse lan, s on akò de sekirite ke nou siyen avèk Lèzetazini ant sekretè deta Madeleine Albright e prezidan Préval pou ke lapolis kolabore avèk DEA pou fè on bon bagay, pou kase ren dwòg dilè. Gon sektè kowonpi Ozetazini ki itilize akò sa a pou vin tiye prezidan nou le 7 jiyè 2021. E jiskaprezan, Ameriken yo poko ban nou eksplikasyon kòman fè ke akoz don akò de sekirite, yo enfiltre lapolis nou, yo paralize lapolis nou le 7 jiyè, ki pèmèt 18 Kolonbyen al tiye prezidan lakay nou, Kolonbyen k pase pa Sendomeng. Donk, kilti de sekirite nasyonal sa a ki dwe egziste nan peyi a, kote gon penyen lage, blan an pa nan rans lakay li non. Blan an pa nan rans lakay li, la a nan Washington, pa gon anplwaye leta ameriken k ka antre nan yon anbasad san otorizasyon e san zèt akonpanye, paske se yon menas de sekirite nasyonal ke l ye pou Lèzetazini. Blan an mete de estrikti pou l pwoteje leta l. Jounen jodi a, fò nou mete yon pwen final nan anakopopilis k ap afebli leta nou depi 35 an. Donk pou ou menm se, pou ou menm se, pou ou menm. Nan nenpòt ki enstitisyon leta san otorizasyon dè otorite siperyè de leta? Ki kesyon ke polisye ap antre nan anbasad san ke l pa gen otorizasyon dè siperyè yerachik e li pa ka akonpanye? Se yon menas de sekirite nasyonal ke l ye pou nou wi. Donk pou ou menm anons sa a.